paj Vid Sosyal 360 lan sou YouTube. Sa se dezyèm videyo ke nou soti de OBS lan. Premye videyo a nou te montre w kòman pou te download VLC pou antre VLC anndan OBS pou ka fè sa k rele playlist lan pou ka jwe videyo, pou videyo a ann di ap woule e retounen woule ankò. Jodi an la nou pral montre w kòman pou al fè playlist lan, se sa ke nou pral montre w. Nou pa pran anpil tan ansanm avè l. Premye bagay ke w gen pou fè, ou chonje bò sa li menm se sa nou rele sòs lan, e bò sa, ebyen, nou rele l scene. Gen sòs e gen scene, e se konsa ke li. Scene nan nan bò sa, and then sòs lan li menm, li nan bò sa. Premye bagay pou fè, ou gen pou fè, ann di scene nan anvan, apre sa pou fè sòs lan. Ou ka gen plizyè scene e ou ka gen plizyè sòs. Pa bliye, chak scene mache ansanm avèk sòs li anndan OBS. Ou bezwen konnen sa byen pou kapab itilize OBS, pou OBS ka vin pwofesyonèl nan men w. Si m ta di m ap klike la pou yon nouvo scene, m senpleman ekri adorasyon ladan. M ekri adorasyon, and then, apre sa mwen klike OK. Lè m klike OK, si w ap swiv, ebyen, premye scene avèk sòs ke m te gen an, li disparèt. Men si m pleze la, m ka fè chanjman ke m bezwen fè, ebyen, lè m bezwen fè yo, OK? Pou mete l ND, m ka fè chanjman ke m bezwen fè a. La, vwala. Kounye a, m vle, e kisa m pral fè la? Sa se e mizik lan ke m pral. Pa bliye m gentan gen adorasyon la. La li menm, nan sòs lan, m pral pran VLC an, paske se alèd de li ke m pral antre mizik lan. M pran VLC, m di konsa ke m ap rele l mizik. M rele l mizik. Mwen di OK. E vwala, li pral vin ouvri paj sa la ban mwen konsa. Lè l ouvri l, m pral bezwen pou li parèt, pou l pa parèt, e pou mizik yo toujou ap jwe pou konfigirasyon an. Kote ki make stop when to, lè vizibilite pou l restart lan, m ap pran l, m ap di always play even not visible, ou peze sou li. Apre sa, m ap peze sa k make shuffle an. Kounye a m pral chwazi playlist lan kote li an. M ap klike nan sin plis lan la, m ap pran folder, oubyen m pran directory. Si w gen yon URL, ou ka pran URL lan. Si se yon radio station, w ap pran anndan l. Kounye a, vwala, m pran sa. M pral chwazi kote ke m gen mizik lan. Ki kote mizik yo ye? M ale nan, non, non, non. My PC, oubyen this PC. M ale nan la, m pran sa k make adore an. Paske se anndan mizik yo ye. E vwala. M ta sipoze gen plis mizik toujou. Ok, m pran sa, m peze. E vwala, w ap wè tout mizik yo antre la. Apre sa, m senpleman peze OK. M peze OK, si w ap swiv la, ebyen, mizik lan deja ap jwe la. Wè. Yes. Ok. Kounye a la, m ta di konsa ke m ap antre yon, ann di, yon thumbnail anndan la. M ale la, m al nan imaj, mwen klike nan sin plis lan, m klike nan sin plis lan la. M pral chwazi imaj lan, m al nan imaj, m klike ladan. Sa tou kapab ba l yon non, oubyen w toujou kite l avèk imaj. M kapab rele l thumbnail. M rele l thumbnail. E m peze, mwen klike OK. Pral vin ouvri la. Paj sa ban mwen la. M pral nan browser an, m pral chwazi kote m gen foto an. Kote m gen lan. Chwazi egzakteman kote w gen lan. Al anndan la. Ok. M chwazi la. Chwazi nan misye la. Pran misye, ok. Konprann? M ka di ok. M gen dwa klike pou m agrandi l, oubyen m kapab slim to fit li. But, m gentan agrandi l voye l nan ekran. Kounye a, m bezwen switch li, m sèlman peze nenpòt nan sa yo, cut. Si m bezwen pou l toujou parèt anlè an la tou, m ka still toujou fè l parèt anlè an. Ok? E vwala. Pa bliye, m gen de sòs la, de scene, de sòs. E vwala, si w ap swiv la, w ap wè mizik lan, li ap modile la. Kòman pou m wè mizik sa ap modile? Pa bliye, si w bezwen fè yon, ou bezwen al live sou Dailymotion, rele nou. Nou kapab fè w live sou Dailymotion. E nou wè pa gen anpil legliz ki live sou Dailymotion, ni anpil, anpil nèg k ap fè live yo pa live. Nou wè Pastè Carlos, yon seri de lòt ankò. But yo, ou menm w ap mande kijan yo fè fè l. But nou menm nou kapab fè sa pou ou, pou fè w live sou Dailymotion. Kontakte nou sou WhatsApp 561 774 52 25. Nimewo sa pral chanje nan jou sa yo k ap vini la. Nou pral mean on business, tout sa. Pa bliye tou, si w bezwen, show sa patwone pa Zeus, Zeus 24, si w bezwen yon pafen, pafen nòmal, se pa move pafen non, bon pafen, pafen vann chè, e pafen fransè, ebyen, kontak, rele Zeus 24, pou w kapab jwenn pafen pa w lan. Pa bezwen pè kontakte nou, n ap mete w an kontak ansanm avèk Zeus 24 pou nenpòt pafen ke w ta bezwen, pa gen kesyon de non, nenpòt non ke ou mande nan Zeus lan w ap jwenn li. Se kòb ou sèlman ki pou rete w, nenpòt non ke w sèvi de pafen, w ap jwenn li nan Zeus 24, ki patwone tutorial sa jodi an la. Nou sot montre w kòman pou ou fè yon playlist anndan OBS. Ou bezwen premye bagay, fò w kapab download VLC pou kapab fè playlist lan. Si w pa download VLC, ou pa fè playlist lan. W ap di konsa ke m ap jwe mizik sa la, ke w pa tande l k ap jwe. Sa vle di, m mete l pou l ap jwe, pou l sòti sèlman anndan OBS lan. Pou l sòti. Until ke m ap streaming live, and then li prale. Kounye a la, nou pral streaming sou Dailymotion. M start streaming la, e vwala. M gentan live sou Dailymotion la. Si m moute sou browser an, m al nan Dailymotion, and then w ap wè, ebyen, nou live la sou Dailymotion, bon, m refresh li, ebyen, vwala. M gentan live sou Dailymotion la. Wè? Li di gon ti pwoblèm, bon, m wè ki ti pwoblèm li ye la. Ok, li di gon display, sorry, talè, bon m wè, al chèche wè egzakteman, bon, li montre m ke l ap streaming. E vwala, si w ap swiv la, ebyen, w ap wè l ap streaming la. Si m ta peze pou jwe. E w ap wè, sa vle di wè l ap streaming nan, si w bezwen tcheke tou, ka monte sou Dailymotion, w ap tape non sa jan l ye an la. W ap jwenn, ebyen, chanèl sa. TV Adoration. Men, w ap jwenn li sou non sa tou. Si w monte sou Dailymotion. Sa vle di ou menm ki ta bezwen live sou Dailymotion, men ja tout gwo chanèl televizyon yo, ou ta bezwen live, ebyen, kontakte nou. Lè sa n ap fè yon account pou ou, pou w kapab al live. Si w monte sou Dailymotion, w al eseye fè yon account, yo p ap kite w al live, ok? Fò w jwenn yon devlopè. Nou menm nou akredite pou Dailymotion. Se sa k fè nou ka ouvri yon account pou ou pou al live. Yo ka ba w yon account pou w upload ti videyo, men se pa pou al live. Men nou menm nou akredite, se sa k fè n ap di w sa. Nou ap fè djòlè nan menm jan Ayisyen yo ka fè yon bann djòlè, se pa sa ke nou vin fè la. Men nou di w konsa ke nou menm nou akredite pou nou kab ouvri yon account pou ou anndan Dailymotion pou w al live. Sa vle di si w se yon legliz ou ta renmen al live sou Dailymotion e ke pral gen plis moun ki pral gade w, lè sa n ap ouvri account lan pou ou pou al live sou Dailymotion. Nou sot montre w kòman pou fè yon playlist anndan OBS Studio. avèk ou bezwen VLC, si w ap swiv la, ebyen, n ap streaming live sou Dailymotion, adorasyon, e sou Dailymotion n ap streaming la, nou sot montre w kòman pou fè l on playlist. Nou pral refè l a zewo ansanm avè w ankò pou wè l. Premye bagay ke w fè, pa bliye nou di w konsa ke w bezwen scene, apre sa, ou bezwen source. Se de sa ou bezwen, ou klike nan sin plis lan pou chwazi ou ba l non, nou p ap refè l. Ou, apre sa, w al nan source lan ankò, ou klike nan sin plis lan pou al chwazi sa ke w bezwen an. Si w gen OBS lan kounye a la, ou ouvri l kounye a, ou gen dwa pa wè VLC. Ou gen pou al enstale VLC, al moute sou chanèl lan, w ap wè kòman nou te enstale VLC a pou l antre anndan vMix lan. Nou gen anpil ankò la, nou gen pou nou montre w kòman pou w fè sa k rele twal vè lan anndan OBS, kòman pou w antre nenpòt lower third ke w ta genyen deyò pou w vin fè OBS ou an pwofesyonèl. Sa vle di ret la ansanm avè nou, si w vle konnen, nou pral fè w konnen. Sa se leson nimewo 2 anndan OBS lan, kòman pou fè playlist nan VLC. Nou gen pou nou montre w plis toujou. Abòne ansanm avè chanèl lan, w ap vin konnen. Paske se yon lekòl nòmal, nou montre w pou w aprann li byen fasil. W aprann li nòmal. Si w bezwen antre slideshow, si w bezwen antre videyo, tout sa, ou ka sèvi ak VLC an pou fè nenpòt playlist videyo ki gen nenpòt 1000, 2000 videyo, ou ka fè l la pou ou menm ki gen televizyon, si w ta vle fè l anndan VLC. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. N a rankontre yon lòt lè ankò pou yon lòt tito. Bye bye.